ban m resi. Sa vle di M ba l pitit mwen. Djòb sou biwo? Non. Y ap ba w ekri wi. Non, djòb sou biwo a, vle di y ap mete m sou biwo a menm. Oh! An bon san lè pèdi travay sa. Pèdi travay. Kòm ta fè ban w madichon. Bon e pitit mwen m pral ba w madichon. Lè Richard vin la, remèt li lèt la. Nou la, nou di mèsi pou ankourajman w, pou sipò ke w te ba nou nan biwo a, paske w te ede nou anpil. Bon, m resevwa yon lèt pou ou la. W ap vin tounen, ok, apre. E sa li di, pa di m ranpli sa, di yo m ranpli. Ey, apa e soti w soti, ou pa pral lekòl la? Bagay lekòl sa. Kòman ki bagay lekòl sa? Kòman ki bagay lekòl sa? M pa janm wè non menm. Pwofesè a, y ap voye w tounen jodi a. Men nan bouda w, si m t al lekòl, m t ap fò. Lekòl, w ap leve pou w al lekòl, ki leve la? Leve pou w al lekòl. Sa gen la mesye JB? Oh, sa gen la menn, m pa janm wè w non menn. Ah, ou konnen m te nan ti kanpay a mesye Laroche menn. Ah, m pa wè w, e sa k fè m pa janm wè w la menn? E, ou pa konn biwo misye tou non? Biwo mesye Laroche la? Wi. Li pa twò lwen la non menn, ou te bezwen misye? M te bezwen misye menn, ou konnen m te lè misye te fè nou swèt l ap ban m yon djòb menn. M pral dèyè djòb la nan men misye. Djòb? Bon men e kounye a m sot pèdi djòb nan biwo misye Laroche la, m ale, misye di m pa kalifye. Epi ou di ou pral jwenn djòb. Ki ou pral jwenn djòb sa menm? Oh, fòk ou konnen tout moun se moun, tout moun pa menm. Kòm manman w depi w piti. Pwofesè a, y ap voye w tounen jodi a. Talè pitit, ban m al pran dlo pou ou. Ban m al pran dlo a va vit lekòl. Ki bagay lekòl sa? Madanm pa janm non. Men nan bouda w, si m t al lekòl, m t ap fò. E yo Jibe, ou sot lekòl e m pa pou vin teke la. Mwen e sove m sove sou manman m wi menn, ki bagay lekòl sa? Ret pou mwen. An, m voye w lekòl, epi e la ou vin teke m ap pral tou. Tou, manman w ap kouri dèyè w pou al lekòl, ou pa t vle al lekòl, ou konn sa. Men, e sa k fè w pèdi djòb la, tande. Lè fini tou, m ale tou frè m. Èske sa misye di a e vre mesye? Depi piti manman m ap goumen avè m pou m al lekòl men m pa t janm vle ale. Sa mande reflechi. Ban m fè yon ti reflechi men. Bibe, lè sa ou p ap leve pou al lekòl, ki lè l ye la? Leve pou al lekòl, Jibe, direktè a di jodi a l ap ba w dènye chans lan. Leve non pou al lekòl. Dòmi moun nan sot kote l soti menn moun vin ye menn. An e nu mat nou lekòl la lekòl avè an kouche a sa la. Bagay lekòl sa. Kòman ki bagay lekòl sa? Kòman ki bagay lekòl sa? M pa konprann se an fèt mwen nan lakou a. E m pa konprann. Kòman a fè. Ok e sa misye di m konn sa m pral fè. Pa pran tèt atè Jibe, sa w genyen? Jibe, sa w genyen? Sa w gen ap w ap kriye? Yo voke w nan djòb la? Hehey! M te pale w. M te di w, lè m te di w fò w al lekòl la, ou pa t di m se annik leve y ap leve w met sou biwo? Ebyen, men konsekans lekòl. Konsekans lekòl w ap peye la, frè m. Ou pa bezwen nan kriye. M te pale w, zanmi w pale w, lè m voye w lekòl, se te ke mab, se jwèt aza w al fè, ou te di m sa k te gen nan lekòl. Ebyen, kounye a konsekans lekòl, pitit mwen. Kounye a sa w pral fè la, pitit mwen? Ou pa konn kiyès yo mete nan djòb la? Yo revoke w pa konn ki moun yo mete? Jibe, men kounye a e nou 3 pitit m te genyen kounye a sa w vle m fè? Hum. Manman, sa w genyen, sa Jibe genyen? Jibe sa m k ap touye m. Jibe, Jibe k ap touye m fè m chita timoun. Jibe yo revoke Jibe nan travay la. E yo pa t pale w? Yo te pale w toutan, toutan, e an JB, JB, JB. Men ban m di nou yon bagay, se ti gason l ye, nou menm se tifi nou ye. Nou ta pral gwòs ban mwen nan lari a, nou pa bezwen vin ban m okenn chagren pote, JB se gason l ye. Ou te mete nou la pou n te lave veso. Enben kòman, ki moun pou ki t ap lave pou nou? Ki moun pou ki t ap lave veso? Pa lave m! Oh, oh! Li nève sou nou. JB, JB, toutan se lave veso, pase twal mouye a lave, bourike nou, menm lekòl li pa mete nou. Menm lekòl li pa mete nou. E pa rekonpans. Men rekonpans JB a. Pa kay la, tande, pousyè. Bondye o, si pitit mwen an te ka jwenn djòb la, m t ap kontan. Men kin nan twal nan dlo. Pare ou chita nan pa pran yon moun e sou biwo ye la. Pa men al fè dwèt ou fè polis kouche tou. Chita la, e ou dwe konnen sou biwo ye. Medam sa n gen la? N ap lave Sa n gen a ti gason an la? N ap lave veso n di l pou l al nan dlo. Bon sa n anmède ti gason an konsa l deja gen pwoblèm li an. N anmède ti gason an twòp medam. Medam lave veso yo. Fò JB al nan dlo wi manman. JB! Nou anmède ti gason, nou anmède ti gason an konsa, nou anmède ti gason an twòp tande pou mwen nan kay la. Li pa sou biwo ankò non manman. Menm ke l pa sou biwo, menm ke l pa sou biwo, e nou menm? E pa pou l al nan dlo non. JB, oh, wap byen la menm. Oh, wap byen la menm. Oh, wap byen la menm. Antouka, monchè, ki pa sa sa ap jere la menm? Pa sa m nan Ann ale, monchè. Papa, ann ale menm. Bonswa. Bonswa pitit mwen. Kòman w ye la? Tèt pa pi mal non, ou jwenn djòb la? Ah, m jwenn li, m jwenn li. Oh, mèsi Bondye, mèsi Bondye, pitit mwen jwenn djòb la, mèsi Bondye. Bon, genlè pa kite anyen la. Ah, yon ti pen m te kite pou ou la pitit mwen. Men non pitit mwen. E sa manman w gen, sa manman gen, e li l ba pitit. Ah men, men gwòg la la, Gwòg di l ye. Dimanche nan li chire, se. Gade misye, ti trè sale, men dimanche nan konsa la, plezi lanmè, patnè. Kraze m. Men a ti madanm nan lanmè a men. Patnè, a wè. Bon, m al kot makomè m dèyè a pou m di l pitit mwen jwenn djòb la. Makomè m pral kontan. Plezi skandal li ye, frè. Ey, wè m di w la, wè m al skandal, se pa konn sa m ye. Oh, gen chalè. Ey, gwòg k ap koule, gwòg, gwòg. Se sa mesye, m poko pran depi maten non mesye. Mwen pa nan de sa mesye, m sot fè yon kou sou nèg yo la mesye. Sa pa fin tèlman bon non. Se m ap mache blofe nèg yo, m di e bòs telefòn m ye mesye. Ban m lage cha pase si nèg yo vin jwenn mwen la, yo pap ban mwen non. Paske nèg sa yo frajil mesye. Lage cha mwen. Makomè! Makomè! Makomè m genlè pa la. Makomè! Makomè cheri! Makomè. Bonswa makomè, kòman w ye la makomè? M la wi sò mwen. A pa moun nan machwè kòlè. Wi sò m, pwoblèm JB k ap touye m sò m. Oh oh, sa JB menm genyen? Yo revoke JB nan travay wi makomè. An men m pa ka kite w kanpe non makomè, ban m al pran chèz pou ou. Ok makomè. Men chèz wi makomè, chita la pito makomè, m pa ka chita sou sa. Ok makomè. Makomè, yo revoke Jibe, anben makomè, lè m t ap pale Jibe pou afè lekòl, Jibe pa t dakò afè lekòl, Jibe te di m sa, si lekòl te bay, se pa t ti mali, se pa bèl ta pral bay, li ta pral vann. Kisa makomè? Se sa l te di m. Kounye a Jibe se nan teke mab, depi Jibe tou piti, se nan teke mab nan jwèt aza. Lè m voye Jibe lekòl, m konn se lekòl l ale, nan jwèt aza Jibe ale. Anben, men konsekans Jibe ban m. Kisa makomè? Wi, konsekans Jibe, yo revoke Jibe nan travay. M di, lè Jibe vin kote m, li di m li jwenn yon djòb biwo. Mwen di Jibe, men w pa konn li, kòman w pral fè jwenn djòb biwo sa? Wi, li di m, wi, y ap annik leve m mete sou biwo a. M fè, non, e pa konsa, Jibe prèt pou l bat mwen. Kisa makomè? Hey, ban m touye w makomè. Pitit mwen an jwenn yon djòb wi makomè. Ki djòb li ye la kòmè? Djòb sou biwo kòmè. Pa ti kontan m kontan non. Anben menm djòb Jibe a? M pa kwè makomè. Hey! M pa kwè. Kounye a pitit ou a menm. Anben pitit. Pa ti kontan m kontan non. Anben pitit ou a te lekòl. M pral manje, m pral bwè. Makomè, m pral byen pase makomè. Anben mwen menm maten a sò mwen. Men m pap dekouraje non, m pap dekouraje paske lavi pa fini. Paske toutotan tèt ou poko koupe, ou espere met chapo, lavi pa fini. M ap tounen Jibe lekòl, m ap tounen Jibe lekòl pou m wè si l pa pral lekòl kounya, m ap wè sa l ap di m kounya. M tèlman kontan lè pitit la vini li di m li jwenn djòb la sou biwo. E de jenou m met atè m ap louwe Bondye wi. Bondye mèsi, a rezon pou kontan paske sa k fè sa ou te mete pitit ou a lekòl, pitit ou a se yon pitit li ye, li konn konsekans lekòl. Wi, paske ou t ap trakase kò w pou li, Jodi, demen si Dye vle pou l ka ba w manje, se nòmal. Kisa makomè? Mwen menm JB se nan baz. Kontan m kontan. Se nan baz, se nan. Li cool ankò wi men nou gen anndan papa. Oh. Aprè m al nan skandal la baz, se sa m bwè sèlman hein frè. Sèl ale m fè a sa yo wi. Aprè m al la, aprè m ale la m jwenn yon bikoul, e kwa m ale, m gade mwen m di l gwo baz la. Aprè m annik ba yon fanm yon bikoul menm. Kòmanse sou baz la di papi pase men sou kò m tou men lè m pase men sou kò m kòmanse swa fanm nan voye m anlè papa m sezi wè sa bikoul ankò wi men. E pitit mwen an di m premye kòb li touche nan travay la se mwen l ap bay li pou m al fè shopping. Makomè mwen ou menm pa tap mwen ou menm makomè m pa ta pral nan fè shopping non m ta pito fon ti komès avèl pito makomè paske ou wè lavi ou pa konn lari. Genlè e sa map fè pito. Wi. M pa pral nan fè shopping. Wi pa nan fè shopping makomè m pa baw move konsèy non makomè. Wi genlè e sa. Fon ti komès avèl makomè. Wi genlè e sa map fè makomè. Wi paske ou wè lavi ou pa konn lari. Kounya Jibe regrèt li menm. Wi. Sèl ale m fè a sa yo wi. M pap ka rete non e sa m te vin di w, m poko ba timoun yo anyen m prale pou m al wè sa m al fè lakay la makomè. Anben ale man nou makomè mèsi. Anben pran kouraj wi kòmè. Mèsi makomè cheri. Pran kouraj m ap ede w priye kòmè. Anben ok makomè. Sa vle di gen plezi nan skandal la. Moun nan ap vin pale m de pitit li, m nan chagren mwen kounya moun nan ap vin pale m de pitit li ki pral jwenn djòb, kite mele bouda m avèk pitit ou a. Sa vle di e chalante l vin chalante m paske pitit mwen pèdi djòb la. Men e konsa ale ale wè djòb pitit mwen an wi l jwenn. Men m ap gade pou m wè mwen menm, m ap gade pou m wè, gade, m ap gade pou m wè mwen menm si e pa latibonit m sòti.